M genlè p ap kapab. Ok. Ok. Moulen bouch ou, moulen bouch ou. Depi w montre w pè, l ap frape w plis. Degaje w, manje. Eh, oh, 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 se sa w fè la, oh. Sa w fè la. Come on. Hello, hello, hello tout moun. Byenveni sou chanèl YouTube mwen an. Non pa mwen se Vasti. E jodi an mwen pote yon vlog pou nou kote ke mwen menm ansanm avèk mari mwen nou prale nan zoo. Nou pral pase yon bèl ti moman ansanm paske gen yon pakèt bèl bagay ki vrèman enteresan anndan. Mwen swete ke n ap renmen, n ap enjoy li tou. Ba l yon like paske menm mwen menm m pa ka tann pou m rive anndan. M pral moutre nou pakèt bèl bagay, n ap wè tout bèt nou konn abitye pa konn wè or konn abitye wè, n ap wè tout bagay ok, swiv ansanm avèk nou. Ti krik ti krak gon lwa ki pran l se pa de koze k ap pale. Se kwa sa hein? Hey guys, mwen vrèman dezole paske mwen ta pral fè video e vlog sa pou nou kote ke m ta pral moutre nou bèt yo. So m rive yo m jwenn yo fèmen kounya nou tou pwofite moman pou nou fon lòt video kote mwen menm ansanm avèk mari m nou pral fè yon challenge. Nou pral fè yon challenge kote ke nou pral manje sushi. Sa ki manje plis sushi an oubyen sa k pa rebite l oubyen sa ki ka manje l la paske se pa tout moun ki manje sushi mwen menm m pa vrèman renmen l men nou pral fè challenge lan epi moun ki pèdi an moun ki pèdi an pral manje wasabi epi ou ka esplike yo pou mwen paske gen moun ki pap konnen kisa ki. M ap esplike yo, m pral esplike yo. Ebyen ok dakò. Ok guys sa se kote lap antre mwen menm mwen pa se mwen ki kameraman nan so lèm mete kamera chita na wèm men sa se anndan an nap antre la li vrèman bèl pa vre Vasti ok guys so nou rive anndan an la vrèman bèl bèl bagay. Ok guys tankou nou ka wè sa se yon buffet ki di all you can eat so misye pral mennen nou kote manje so mennen guys an nou swiv ansanm avèk mwen. Ok guys nou anndan an la men nou so banm montre moun yo mwen menm tou kenbe vire pou moun yo ka wèm. Yes guys men nou nou pare la nou pral manje wasabi avèk Sushi. Sushi epi sa w tande a boum boum boum. Ok guys men Vasti la se li ki pral pran premye pla l la avan so mwen menm mwen dèyè nou konprann mwen sa e bon manje yo gen la bèl bagay oh men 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 mwen yo gentan ban m yon gwo bout plat mezanmi oh nou mele sa sa ye sa son pwason Banm montre nou avan ke nou kòmanse gad Vasti li menm lòt bò a hein ou jwenn sushi a enben ok. Apa yon ti desann pou kote l vini. Eto Ok sa se sushi yo guys se sak rele sushi an Sa yo pito m plis renmen sa yo. Sa se sushi yo k la sa se sushi yo k la guys. Gen anpil bagay. Mezanmi wè ti pwason sa nou wè bagay bon konsa. Yo fri yo tankou sadin. Yo gou anpil. Sa se pwason yo k la. Sa se bon ti vyann ki la. Sa se pye krab m kwè. Ok. Ok kounye la sa se banm wè sa k gen la. Sa se Genlè sa se yon ti steak yo melanje avèk yon ti fèy, yon ti vyann bèf. Sa se mayi. Ou mèt degaje w. Sa se pwason fri. Bon bagay nèt ki gen la. M kwè m montre w, oh yeah sa se, mezanmi m pa konn ki jan bagay sa rele non. Si gen krapo map fè cheri manje krapo sanl pa konnen. Ok guys so gen anpil manje la guys e sak bon la tou ou manje valè ou kapab ou ka pran nenpòt 50 pla depi vant ou pou nèg ki gran manjè yo m ta lage nou la gade ou wè tout sa yo se manje ki gen la tout sa yo se manje ki gen la. Tout la yo se manje. Tout la yo. se manje. M poko pran pla pa m nan men m ti la toujou. Tout la yo se manje ki la. Mezanmi, mezanmi. La gen tout kalite manje. Bon kribich, mwen renmen manje kribich kri sa wi, li bon. Men ni la. Men ni la. Konsa la se fwi ki gen la. Sa se fwi ki genyen. Bon bagay. Men sa k rele wasabi an, se avè l nou pral fè challenge lan. Moun ki manje sa, se yon bagay ki tèlman anmè. Sa se jenjanm li ye li menm. M pa konn si Vastee byen pran li. Ok, men sushi yo la. Men sushi yo la. La ou jwenn ze krapo, ze krab. M te pran nan sa yo tou. Ok guys, so Se konsa w sipoze manje yon pla lè w pral manje. Koupe. E m di pou kont. Tèlman genyen la, m pa konn sa pou m pran ankò. Ok, that's it. Epi nou retounen. Yon vye chanson depi maten. Sa genyen. Ok guys, pou nou fini challenge lan pral fèt la, pou nou fini. Men ni sa se sushi pa m, se sa k rele wasabi an, e sa se jenjanm, yo anmè. An di, it's spicy. El pike, sa se sushi an. Men pa l la guys, so n ap gade pou nou wè challenge lan pral kòmanse, n ap wè kiyès k ap kaba nan manje wasabi avèk sushi guys. Ok, ann ale. Ann ale pou nou gade kiyès moun ki pral kaba, ok guys. Kiyès ki ka manje sushi avèk wasabi plis? Kiyès k ap kaba? So, sonje l te prèske vomi talè a, l ap tou vomi la, guys. Gade, gade pil vyann yo. Ban m pran sa pou m montre nou. Sa se yon vyann kri li ye, li kri. Nou wè li? Sa kri an, yon vyann pwason kri. Epi l gen yon vyann anndan l ankò tou kri. So, ann gade guys. Pa m yo kri tou wi. But m gen jenjanm. Ok guys, ann ale. L ap rele anmwey wi. Ok. Yeah, ok, w konnen. Alright guys, let's go. Let's go, Vesti, let's go. Alright. Pou m mete wasabi an sou li? Wi, w ap met wasabi an sou li, wi. W ap met wasabi an sou li. Avan w fè pale, w ap gade istwa. M panse se apre. Oh my God. Yeah, epi avèk chopstick ankò n ap manje, guys. Men ni, guys. Wasabi. Men ni, nou wè li. So, premye goje a se pou mwen. Ah, l ap rele anmwey osi. Pa kite l mete l nan bouch li, non. Yeah, nou mele. Let's go! Ann ale, Vasti. Èske ou met wasabi an nan sa? Oh, sa pa wasabi, Vasti. Met wasabi. Mete wasabi, Vasti. Mete. Mete wasabi. Fòk nou pran. Ou fè l tonbe sou li. Ann ale, Vasti. Sose l nan sa pou mete. M genlè pran twòp, by the way. M ap pete fyèl mwen jodi a. Ok. Oh my God. Ok, one, two, three. Mwen nan bouch ou non, pa gen anyen. Oh non, pa fè bagay konsa monchè. Oh. Ann ale. Manje bagay la, Vasti. Ok la. Kòman w twouve l? Sa se lè w ap manje wasabi pou premye fwa. That's good. Se bon. Li pa bon. Bon bagay, bon bagay. On lòt ankò? On lòt ankò. Li pa anpil. Many guys. Ou menm k ap gade m tou, m swete w eseye sa tou. Pou di m si l gou. Konsa pou m mete? Yeah, mete l. Mete l. Mete yon ti moso jenjanm. Nou gen soy sauce la, ou ka mete soy sauce tou. Non, m pran sa. Soy sauce la soulaje w. Genlè m pap pran plis ke 2 non, m genlè pap ka manje ankò. Ou kapab. L ap fè m vomi. Ou kapab, ann ale. Ann ale. Li ap fè je w fè mal. Oh my gosh, prèske fini. M genlè pèdi, m pap kapab. Ou pran wi. Gad nan kisa, gad nan kisa moun YouTube la kite. M mele. Gad nan kisa nou lage m. M genlè pap kapab. Ok. Ok. Moulen bouch ou, moulen bouch ou. Depi w montre ou pè l ap frape w plis. Degaje w, manje. Eh, oh, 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 se sa w fè la, oh. Sa w fè la. Come on. I can't. Come on, Wesley. M ap kite challenge sa. Oh, non, Wesley, monchè. M pa dakò, m pa dakò. No, you got it. You got it. No. Ah. I can't. Guys, men l ap fè la, you guys. Èske n dakò nan sa? Ah. Ba, e si m vomi nan mitan moun yo la? Ou p ap vomi, l p ap fè w vomi. Li prèske fè m vomi. Li p ap fè w vomi. M wè je l fè, je l fè dlo. M p ap kapab. Ou p ap kapab? Ah. Guys, li pèdi, guys. Li pèdi, so n ap teste m sa e jenjanm. Mesye, wè bagay sa, mesye, pou nèg ki bezwen gason yo, wè. Wè sa, si n manje sa, mesye. Pete fyèl. Oh my God. Ou wè travay ou? Li pike menm. Se te ou menm ou ta fache. Nèg mwen manke pran nan wasabi tou. Gad ti vant mwen yo la. Li t ap Oh Lord. Ok guys, so n ap mete fen nan videyo an la. Sa w ap di moun yo, Vasti? M pa kapab. Si nou vle, si nou panse manti, al eseye l. M pa kapab. Yes guys, so li voye nou al eseye. Sa se yon ti krab wi. Sa fè pati de pye krab wi. Epi, al eseye l guys. M pa ka manje l mwen menm. M pa kapab vre. Li manke fè m vomi nan mitan moun yo la. Moun yo pa tande w. Vwa w twò ba. E konsa w konn abitye pale? Oh, nan mitan tout moun sa yo vle m ouvè tout gòj mwen mezanmi, m pa kapab. M pa kapab. Li manke fè m vomi. Alright. Pou moun yo subscribe kounye la. M ta renmen w goute yon ti bagay nan sa avan. Yes, pou subscribe. Pou subscribers yo, yes. Yes. Wi, wi, pou moun yo, pou fanatik ou yo. Wi, m ta renmen w goute. Wè l pa anpil, guys. Ou wè li? Oh my God, Ou wè li? M ap ka fè sa pou yo. Ou wè li, guys? Ou wè li? Si m vomi nan mitan moun yo la, se mwen k ap vomi. Non, non, ou p ap vomi, ou p ap vomi. Li pa fè moun vomi, li pa fè moun. Ok, goute yon ti bagay tou piti, tou piti. Tou piti, ok. Kòman, ah, m pa dakò. Ah, goute bagay la. Gade, li pa goute non. Tann mwen. E mwen k ap pran pa ba l. Ou mèt pran l, pran l, pran l san dout. Oh oh. E depi w ap fè l konsa paske w p ap vomi. Kenbe l nan bouch ou. M pa kapab. Sa w gen ou pa kapab la? Ah. Guys, li pa bezwen subscribers non guys. But by the way guys, pa bliye pou nou subscribe epi like videyo a, pa bliye e nou gen yon lòt videyo n ap pote pou nou. Videyo a sa, sa l ye se nan zoo. Nou pral montre nou tout kalite bèt, ou konprann mwen, ke nou gen, ki genyen nan zoo, ke nou menm nou pa genyen lakay nou paske gen anpil moun Ayiti ki pa fin wè tout bèt yo, so nou pral montre w tout bèt sovaj ki genyen yo guys. So pa bliye guys pou nou subscribe ankò guys, epi a la prochèn ok guys. Ban m bwè yon ti bagay. Bye. Men chanèl sa a, m te tou fòk adan l. Enben ok, pale non enben. Ok guys, li tou pale pou mwen. Alright guys. Pap, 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 pap. Pap, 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 pap. Pap, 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 ok.